N ap salye tout zanmi, abòne, oubyen tout moun ki gen okazyon pou gade ti videyo sa. Kote n ap reflechi avèk sitiyasyon peyi Dayiti. Donk, se, nou kapab di Ayiti se peyi nou, peyi tout moun. Pe enpòt kote w ye, pe enpòt jan w ap viv, nan liks, whatever kote w ap viv la, men nou still gen yon sèl peyi. Sèl peyi nou genyen an, nou pa kapab di nou ka kite li kraze, nou ka kite li, nou ka abandone li. E se menm nan kontèks admirasyon nou, apresyasyon nou pou peyi an, nou soufri. E soufrans peyi sa anjandre, e chak moun nan kwen kote w ye, nan fason w ap viv, ou soufri. E si n ta mande chak moun kijan Ayiti fè w soufri, e se si, gen moun se manje a, gen moun se, nou kapab di, se lajan yo pa gen pou yo fonksyone. E nou kapab di tou, e sesi se a linanimite nou kapab jwenn faktè sa, se mantal ou peyi a afekte. Mantal ou, li kapab swa li fè w pè, li fè w tris, li fè w dekouraje, li fè w abandone, e li kapab rann ou tou pa menm santi enpòtans pou di ou egziste, paske chak fwa w ta vle panse a lavni, ou ta vle panse yon lòt bagay, epi chak fwa sitiyasyon Ayiti monte nan tèt ou, li fè w reflechi. Kòman nou ka sòti nan sa? Ki enpak sa kapab fè sou sante nou? Bon, depi m toujou di l, depi sèvo a pa anpè, se tout moun ki pa anpè, paske se tèt ki mennen kò. E si tèt la pa klè, si tèt la pa anfòm, pa gen anyen nou ka fè. Malgre jan sa ka ye, e youn nan bagay ou bezwen fè, ke ou bezwen konnen, se fè tout sa w kapab, tout jan w kapab pou gade ekilib ou. Se pa fasil. Dayè nan moman sa pa gen moun ki ka di w, monchè, fè kòmsi sa se pa anyen, fè kòmsi se sa k ap pase a pa gen enpak sou ou, men jamè. Dayè m toujou di, anviwònman w detèmine jwa w, anviwònman w enfliyanse sou sante w, e anviwònman w li kondisyone kalite vi ou kapab genyen. Men, youn nan bagay ki sèten, e jan peyi a prale la, se kòmsi m ta di, pafwa ou santi w vle abandone. Men pa, men m kapab di nou, abandone a p ap rezoud pwoblèm nan. Abandone a p ap pote solisyon. E sèl sa nou ka fè, se fè tout sa nou kapab e tout sa ki posib, tout sa ki depann de nou pou nou gade yon ekilib. Donk, nou pa vle pale twòp, men m konnen chak moun ki la, nan yon fason ou yon lòt, w ap reflechi. W ap reflechi, w ap di, men ki avni w nan peyi sa? E chak fwa w reflechi, tankou nou di li, se nan tèt ou l pote w. E chak fwa w reflechi, se sèvo a ki afekte. E chak fwa sèvo a, li gen tout malè sa yo, li gen sa yo rele maladi psikosomatik. E jan de maladi sa yo, kisa yo fè? Yo atenn lespri w, e otomatikman ou gen repèkisyon sou kò w, sou kò fizik ou. E ki di repèkisyon sou kò fizik ou, se tout sa w pa imajine, se tout sa ou kapab santi, pafwa li ka fè w bliye, e konsekans yo, bon, nou pa vle egzajere pou n di l ka fè w fou, paske gen de bagay ki rive nan peyi a, oubyen k ap rive Ayiti, oubyen k ap rive yon moun, nan tèlman ap reflechi, ou bliye egzistans ou, pafwa menm bliye sa w gen pou fè, pafwa menm bliye sa w ap di, pafwa w distrè, ann di vrè mo a. Pafwa w distrè. E tout sa yo se konsekans lavi. E amezi ke w ap reflechi, amezi ke w ap panse yon bann bagay, e tout sa yo, yo gen enpak sou sante w. E ofinal, li pral afekte tout fizik ou, tout moral ou, tout emosyon w, tout afè w nèt. E ou ka menm pa anvi viv. E gen de bagay ki rive moun, tankou sa yo rele moun ki tiye tèt yo, se endinyasyon, se desepsyon, se dekourajman, e ou menm vle abandone pafwa. Antouka, n ap swete chak moun ki ap viv sitiyasyon Ayiti a, se vre chak moun gen kontribisyon pou pote pou chanje peyi sa, men n ap swete w kouraj, e n ap swete w ekilib, e n ap swete tou mande Bondye fòs kapasite pou reziste. Paske sèl fason pou sòti nan sa w ye a e pou kapab avanse, fò w ka reziste. E depi sèvo a abandone, donk nou kapab di se fini. Antouka, nou pa vle twò long, men nou kanpe la e nou espere w ap kite yon ti kòmantè tou, ou menm ki tande, ou menm ki ap reflechi nan menm sans peyi a ap malmennen w tou. Donk, pataje emosyon yo, pataje doulè yo, pataje tristès yo, pataje sa k nan panse w la. E lè w pataje l ak yon zanmi, se sè ke w ap jwenn yon mwayen pou kapab simonte pwoblèm nan. Li p ap rezoud pwoblèm nan, sèt, men l ap pèmèt ou pou kapab vrèman fè yon ekilib nan panse w. Se enpòtan pou reflechi. An giz de konklizyon, nou ta swete w pataje refleksyon pa w avèk nou pa rapò a sitiyasyon peyi a. Se vre moman yo ka nwa, yo ka vle dekouraje, men ni mwen ni ou, nou pa gen pou n dekouraje e nou pa dwe abandone. Paske se yon sèl fwa moun gen lavi e se yon sèl fwa tou pou jwe lavi. Ann kenbe, ann reziste jiskobou. Yon jou sa va chanje. E se moun ki pou devlope peyi, se mwen ki pou rete vivan, se ou ki pou rete vivan, se nou ki pou kapab panse pou peyi a chanje. Se enpòtan pou n te fè yon ti koze. M ta renmen gen opinyon pa w. Mèsi.